Talè cheri, ban m gad meni yon segonn, gratiné, fruits de mer, yo genlè pa gen tonmtonm. Sa m Sa m wè la, e pa 3000? M pa kwè, ban m al mande. Si m fon mwa m ap manje la, m ka tounen pòv wi, m al mande. Ban m on ti ri. Ou pa twonpe w, sa e pri a. La s on restoran de luxe. E gwo manje nou fè, nou pa fè manje ebenis. Ou wè tout moun nèt kostime, ou pa pou moun ki vin apye. Mwen lè m wè w te kanpe a, m panse se pen w te vin achte. E gason e, m pap jwenn anyen pou 30 dola. M ap M ap wè si w ap gen kè pou kite m wont sou fanm nan la. M pa konnen nenpòt bagay, depi bòl yo pa vid. Ou wè la de pye m mele, e sèl ou k ka sove lavi m. Mon Dieu! Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Ban m kòb la, m konn sa m pral fè. Kòm m wè kò w pa fin twò bon. M pral achte yon switi oranj, 15 goud dlo ak 2 bonbon. N ap fin kraze bonbon an, n met yon bout pwawo sou li. Di l s on pla k vann chè anpil pou l pa vare sou li. Oh! Bon isit m pè nèg isit.